E mwen di bonjou, mwen di bonswa ak tout fidèl konekte Maji Blanc Gratis. Jodi a se yon plezi pou m antre lakay ou avèk yon nouvèl videyo. Videyo jodi a se kisa nou pote pou ou. Resèt jodi a se kòman w ka fè yon ex ou retounen vin jwenn ou. Yon ex ou ke ki te bon pou ou, ki t ap ede w, ki lage w nan wout. Yon ex ou ke ou te renmen anpil, ou te fè konfyans, ki lage w nan wout, sa l te di w yo lè l t ap koutize w la, se pa sa yo ki fèt. Enben jounen jodi a ex la lage w nan yon soufrans. Fi kou gason, resèt sa se pou ou. Kòman w ka fè yon ex retounen vin jwenn ou? Yon moun ke w potko nan kay avè l, yon moun ke w te gen pwojè ansanm avè l. Yon sèl ti diskisyon pete, epi gon separasyon ki vin fèt, l al jwenn yon lòt moun. Enben kòman w ka fè moun sa kite lòt moun sa pou l vin jwenn ou? Kòman w ka fè ex sa vin jwenn ou pa plis ke nan 7 jou? Se yon resèt ki fèt nan 7 jou. Anvan ke w voye lajan ban m, anvan ke w voye lajan bay manbo, bay ougan, fè sa avan. Kisa w ap bezwen pou fè resèt sa? W ap bezwen yon foto w, w ap bezwen yon foto ex ou a, epi w ap bezwen 2 egi. Egi yo konn koud rad la. Egi grann ou te konn koud rad lontan pou yo mete sou ou a. W ap jwenn li nan mache, w ap jwenn li nan famasi, w ap jwenn li nan makèt. Ok, w ap jwenn li kèlkeswa nenpòt kote w ap mande pou egi a koud. Egi a koud. Ok, w ap bezwen 2 egi a koud. W ap bezwen yon bouji vyolèt. Ok, w ap bezwen yon bouji vyolèt. W ap bezwen alimèt oubyen yon brikè. Sa fè m di alimèt, sa fè m pa di sèl alimèt, paske gen moun ki gen dwa pa ka jwenn alimèt la, se brikè yo jwenn, epi yo pral rele m pou sa enmègde m. W ap bezwen alimèt oswa brikè pou fè resèt sa. W ap fè resèt sa yon jedi oubyen yon madi oubyen yon samdi pandan solèy la ap leve oubyen a midi tapan. Ok, pandan solèy la ap leve oubyen a midi tapan. Menm jan w wè solèy la briye nan ekran an, se pandan solèy la ap leve ou ka fè l. Menm jan w wè solèy la briye nan ekran an, se a midi tapan pandan solèy la ap briye w ap mete bouda w atè, ou fè resèt sa. Avan de fè resèt sa, si w gen règ ou pa fè l. Ou menm fi, pirifye kò w 3 jou davans avan w fè l avèk sitwon sèl. Epi, ou menm gason, pirifye kò w avan ou fè l. Jou w ap fè l la, pa al nan sèks, pa al nan relasyon. Fè l jan w wè m di w la, pa al nan relasyon, pa al nan fè sèks. Si pa sa, l p ap mache. Ok? Kounye a, kòman w pral prepare resèt sa? W ap rasanble tout bagay yo. W ap mete toulède foto yo fas pou fas. Nen ap gade lòt. Ok? Nen ap gade lòt. W ap mete foto yo, nen ap gade lòt. Ok? Epi w ap pran yon egi a koud. W ap pran premye egi a koud. W ap pense l nan bò siperyè goch foto yo. Sa vle di nou fas a fas. Epi w ap pran lòt la. W ap mete l nan bò enferyè dwat la. Kounye a egwi a vin kole, foto yo vin kole. Ou ka kenbe la men w yo p ap tonbe. Mentnan kounye a kisa w pral fè? Kisa w pral fè? Kounye a w ap konsantre w. W ap konsantre w. Pandan w ap konsantre w, w ap di 7 fwa, Déesse sagesse, chasseuse voilée, accordez-moi ton pouvoir. Ok? Accordez-moi ton pouvoir. W ap di sa 7 fwa. Ok? Ok. W ap di sa 7 fwa. Kounye a la menm, avan w limen bouji a, w ap eksprime w, w ap panse avèk kèl pwen, nan ki nivo ke moun sa a li nan panse w. Nan ki nivo moun sa a, ou gen dwa ale anba yon ti pye bwa, oubyen nan yon rak bwa w fè resèt sa, oubyen w fè l lakay ou, lakay ou ap pi bon. Ok? W ap imajine nan ki pwen, ok, moun sa a renmen w, nan ki pwen ex patnè sa a, ou ere w ansanm avè l, kòmsi w retounen nan ou menm ansanm avè l, kòmsi nou vin retounen reprann plas li. Avan w limen bouji sa a. W ap konsantre w avan w limen bouji a. Tande premye sa m te di yo, kounye a la se avan w limen bouji a w ap konsantre w. Ok? Avan w limen bouji a w ap konsantre w. Men foto yo avèk egwi w ap ensere yo avan. Avan w limen bouji a kounye a w pral konsantre w. W ap konsantre w. Kounye a la, w ap pran bouji a. Ok? W ap pran bouji a. Kisa w ap fè? W ap pran bouji a, w ap pran toulède egwi yo. Ok? De egwi a koud yo. Ok? Degwi, tande byen wi. Degwi a koud yo. W ap pran yo. Pran san nou byen pou n tande resèt la. Li trè fasil e l efikas. Li pase nan laboratwa deja. W ap pran egwi a, yon premye egwi a koud. W ap pran l. W ap foure li anlè nan tèt bouji vyolèt la. Se pa anlè kote ti kòd la ye a, kote pou limen l lan non. Avèk yon wotè, ou foure l, ou antre l ladan. Ok, ou antre l ladan, ou kite l la sou pawòl ou. W ap pran lòt la. Ok, kounye a w ap, kounye a la, w ap limen bouji a. Ok, w ap limen bouji a. Ok, ou fin limen bouji a, ou pase alimèt ou. Pa bliye, lè w fin pase alimèt, lè w limen bouji a, pa touye dife a avèk bouch ou. Pa touye bouji a avèk bouch ou. E pa bouji a non, alimèt la. Si se brikè w genyen, pa gen pwoblèm. Alimèt la annik depoze l atè a tou dousman pou l mouri pou kont li. Pa touye l avèk bouch ou ni avèk men w. W ap limen bouji a. Ok, kounye a la, kisa w ap fè? W ap pran flam nan, flam ou wè ki limen an nan bouji a. Ok, flam ou wè ki limen nan bouji a, men foto a menm ap anfas bouji a. W ap chache yon kwen anndan lakay ou pou fè l. W ap chache yon kwen anndan lakay ou pou fè l. Se yon bagay ki trè senp. Ban m repran pou nou. W ap bezwen 2 foto, yon foto avèk foto l. W ap bezwen 2 egi, w ap bezwen yon bouji vyolèt, w ap bezwen alimèt oubyen brikè. W ap rasanble tout bagay sa yo ansanm. Ok, w ap rasanble tout bagay sa yo ansanm. Lè w fin rasanble tout bagay sa yo ansanm, kounye a kisa w ap fè? W ap pran bouji a, w ap pran foto yo, w ap ensere yon egwi sou kote siperyè goch, epi lòt la akote dwat. Foto yo ap fas ou fas. Mentnan kisa w ap fè? W ap konsantre w. Avèk emosyon, w ap ouvè kè w, w ap repòte, w ap repete mo sa yo 3 fwa oubyen 7 fwa. Déesse sage, chasseuse, voilée, accorde-moi ton pouvoir. Ok, accorde-moi ton pouvoir. Avan w limen bouji a, w ap eksprime a kèl pwen ou ere ansanm avèk moun sa a, ou ere. Ok? Quand vous étiez rempli d'une lourde chaud et nostalgie. W ap pran bouji a, w ap pran 2 egi yo, a koud yo. W ap mete youn an pozisyon anlè, lòt la an pozisyon anba nan bouji a. Ok? W ap chita trankilman pandan bouji yo ap boule, pandan bouji a limen an. W ap chita trankilman. W ap vizyalize manzè oubyen mesye a nan bouji a. W ap vizyalize li kòmsi w wè l devan, anfas ou. Kòmsi w wè l anfas ou, vizyalize l. Ok? W ap vizyalize l vè ou menm. Ok? Pa pran gwo bouji. Bat ou yon ti bouji vyolèt. Resèt sa ka pran nenpòt inèdtan a dezèdtan. Si w ka moun, pa fè l. Pandan bouji a ap etèn, w ap limen, w ap pale pawòl ou. Foto yo anfas. Apiye nan bouji a, foto yo anfas. W ap pale pawòl ou. Di tout ti sa w gen nan kè w. Kòmsi se avè l w ap pale. Kòmsi moun nan anfas ou, w ap pale ansanm avè l. Kòmsi w wè moun nan devan w. Foto yo reprezante moun nan, ou menm avè l. W ap pale avè l. Ok? Pandan w ap pale avè l, w ap vizyalize l. Ok? W ap vizyalize l vè ou menm. Kan flanm nan fin etenn, pran de egi yo. W ap di sa a haute voix. Écoute-moi, sage déesse. Je viens à vous, sachant que vous exaucerez mon vœu. Tous les obstacles sont éliminés. Bougie violette, que ta flamme fasse entendre mon nom à mon amant. Quand bougie a fin éteinte, quand la flamme éteinte, la deuxième aiguille à coudre, ok? Kan flam nan fin etenn, dezyèm bouji a koud la, w ap di à haute voix. Ok? Sa se lè premye egwi a fin tonbe wi. Premye egwi an sere anlè a wi. Se lè l fin tonbe wi. Lè premye egwi a fin tonbe, kounye a w ap di yo sa mwen m di w la wi. Ok, w ap chita trankilman wi. W ap di, écoute-moi sagesse déesse. Je viens à vous, sachant que votre. exaucer mon vœu, tous les obstacles sont éliminés. Bougie violette, que ta flamme fasse entendre mon nom à mon amant. Kan bouji a, kan dezyèm egwi a, a koud la fin tonbe, w ap di à haute voix ankò. Ok? W ap di à haute voix ankò. W ap di à haute voix. Écoute-moi sage, écoute-moi sage déesse, apportez-moi celui que je cherche. Bénis cet amour, que bientôt mon amour vienne à moi et que cela s'efface, et que cela ne fasse de mal à personne. Kounye a lèske bouji a fin boule nèt, w ap konsantre w sou pawòl ou. Sa se pawòl pa w ou pral pale nan kè w. Nan kè w, w ap pale pawòl yo. Pale l nan kè w. E pa a wot vwa non, nan kè w. Ok? Nan kè w, w ap pale pawòl sa yo. Ok? Kounye a la, pandan flam nan ap fè plap pou l etenn, flap, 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 flap. Kounye a la, w ap mete fen avèk rityèl la. Ok? Pa etenn bouji a san ke l poko fini. Se yon resèt w ap fè. Ok? Kan flanm nan fini etenn, kounye a kisa w ap fè? W ap pran foto a. Ok? W ap pran foto a. Foto ki kole ansanm yo. W ap pran yo, w ap gade yo lakay ou pandan yon tan. Ok? Pandan yon tan. Ok? W ap gade yo lakay ou pandan yon tan oubyen nan bifèt ou. W ap gade yo lakay ou pandan yon tan anndan bifèt ou. Jiskaske moun nan retounen. Jiskaske moun nan retounen. A tout rès kras balèn nan, w ap mete yo nan yon resipyan, ou mete yo anndan lakay ou jiskaske moun nan tounen. Resèt sa trè efikas e li trè pwisan. Si w ka moun, ou p ap ka fè l. Si w kay vwazen nan, ou p ap ka fè l. Si w nan chanm lakay ou, fè l. Pa kite moun antre nan chanm nan. Ou gen règ ou, pa fè l. Ou sot fè sèks, pa fè l. Pran yon semèn avan w fè resèt sa, ekri l nan yon fèy papye. Si w bezwen priyè yo, m ap mete yo nan ekran an tou. Ok, yo deja nan ekran. Jan w ap gade ya, yo nan ekran. Epi m ap mete yo nan premye kòmantè a. Ok, premye priyè, dezyèm priyè. Epi apre pou ban m rezilta. Mèsi, se te Maji Blan Gratis. Babay, a la pwochèn.